kòb ke l te konn ap rantre. Li pa rantre kòb sa yo ankò akoz de ti fanm yo rele mon blan sa a oswa fanm blan sa la a, byen blan sa a kounya la a, k ap vann krèm sa yo kounya, tout moun tande sou tout entènèt se byen blan, byen blan, byen blan. Blondine pa fè kòb ke l te konn ap fè yo ankò. Men pa bliye, lè w pa fè kòb ke w te konn ap fè yo ankò, bil yo toujou ret menm jan. Tande, se yon gran nèg k ap pale la a. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. Lè w pa fè sòm kòb ou te konn ap antre ankò, men bil yo pa diminye, bil yo toujou ret menm jan. Sa di, men kisa kounye a ki vin mete Blondine nan sitiyasyon pou l ap fè tout bagay, paske li te gentan achte G-Wagon, li te gentan achte Mercedes Benz, li te gentan achte tèl kay milyon dola. Kounye a, achte, achte, e met magazen la, met magazen bò, met magazen atribò. Fò peye bagay sa yo, sa kredi w achte, ou pa achte cash menm jan janm sot ba. Mande madanm mwen pou wè. Zen 100 kanpe, koupe lage l. M peye l. Tout kay m achte yo, se cash money k pase m achte yo. Sa vle di kounye a, achte Tesla, achte bagay jis pou fè moun wè. Jis pou fè moun wè. Kounye a, ti dam yo rele byen blan sa kounye a la, k ap vann machin, k ap achte G-Wagon kounye a, k ap fè show off, k ap fè bèl videyo, k ap prezante tèt li. Ou pa tande ti fanm sa ap di betiz li menm. Ou pa tande ti fanm yo rele byen blan sa ap pale kaka. Ou pa tande ti fanm yo rele. Enben kounye a, bil yo vin anraje, Blondine sipoze ap fè nenpòt bagay kounye a pou l ka kouvri bil. Paske Blondine manke pran Kadilak nan kou sa. Men Kadilak se yon gason li ye, se yon nèg ki respekte tèt li, se yon nèg ki gen santiman. Zen 100 kanpe, koupe lage l. M pa pral afiche m avè w konsa pou m pèdi, pou m pèdi wout mwen, pou m pèdi bagay mwen. Tande m se mwen k ap pale. Kadilak di non. Epi anrejistre sa w a di yon jou Janm Sot Ba te di w sa. E nan jenès ou, bèl fanm, depi w tande lajan ou ouvè pye w, ret tann fiti w kanmenm son, paske w gen pou l rankontre ak fiti w kanmenm. E lè tout moun vin konnen se yon chawony wi, ou oblije ap viv an chawony pou jiskaske Jezi Kris vini. Ou oblije ap viv an adonkè. E konsa Blondine ap viv la. Blondine ap viv an adonkè. Jenny Queen ap viv an adonkè. E konsa moun sa yo ap viv jodi a la. An I don't give a fuck. Men se pa vle yo vle viv konsa vre. Se pase yo k blese yo twòp. Ou pa wè kisa Blondine ap fè? Ou pa wè lap sipòte Kada kap joure yon ti fanm? Koupe lage l. Ki di ti fanm nan se pou yon telefòn yo koupe l? Ou pa wè la telefòn nan nan men l lap di Kada, mwen menm telefòn mwen se achte m achte l wi. Lap twomatize yon lòt pou l ka parèt. Ou genlè pa konprann sa. Fi pa sipòte fi ankò. Blondine non cho, se Blondine ki gen tout popilarite, ki non cho kap di a Kada, Kada, e iPhone mwen an papa, se e pa kouche m kouche pou li non, se achte m achte l wi. Lè w fè sa kisa w fè? On salopri tankou Kada, se Blondine ki site non l, ou ba l plis popilarite, ou ba l plis chans pou l atake lòt moun. Epi pèp la menm ap ri. Si m pa t ayisyen m tap tiye tèt mwen. E si m te ayisyen tou m pa t al lekòl m tap tiye tèt mwen pi rèd ankò. Tande Janm Sot Ba se li kap pale.